baz. W ap kraze ti fanm byen, baz. Ou s on fanm, ou s on fanm. Epi tou pou ofri m tout sa m gen bezwen. Talè ou sot ap di fò la chaje fanm, sa k pou di fò la pa bouzen pase madanm li. Konsa, kaka kabrit kaka rat pa menm. Sa vle di, yo pa menm gen menm gou. Sa vle di mwen avè w nou pa menm moun. Dayè ou gentan konnen m se rat, ou menm ou se kabrit. Men, jan w sot di l la, si m pa t on bouzen, ou pa t ap janm ka dekouvri madanm ou jodi a. Se pa jodi a n ap fè ti. Sa k pase? Malpwòpte nou ban mwen, mesye. Malpwòpte? Tenten nèt. A monchè, ou konnen mwen m pa ka ba w malpwòpte. Depi ou wè m ba w malpwòpte, konnen mwen menm m pran nan malpwòpte. Ou konnen. Wi, fò n retade sou kou an. Ah, di la gen pwoblèm, gen pwoblèm. Sa yo mesye, pa gen bagay sa yo ankò non baz. Yo se met brenn nan lavi a pou viv wi baz. E bon mesye, m pa ka jwenn travay. Tout kote m al depoze CV m pa kapab non. E m bezwen kòb la. Ou pa ka di w pa jwenn travay men. Ala mesye. Yo, e kòmsi m te ka di w e Bondye k voye w la wi baz. Sa k fè sa? Ou pral delivre monchè. Ou wè la n pral met bagay nan men w. Ou wè fanm nan kounye a, fanm nan li k pral mache dèyè w. Kòman sa? On sèl m ap pase, kareman, l ap vin ban m level. Di m pa pran level nan men moun tande, se sa m kenbe tande papa. Wè pwochèn fwa m kwaze a manzè l ap fè kaka sa yo, m ap plen tèt ou tande menn. Fè m kaka. Chéri, ban m di w, te kwè w te diminye nan kòb sa a, w ap ban m kòb lan pou m regle bagay yo. M te di w m bezwen achte kay la pou m ka mete egzamen yo. Sa w ap di konsa mesye? Non non, non non, ann pale non, konbyen kòb pou m ba ou?